Nan Egzòd chapit 3, le vèsè premye a 10. Pandan Moyiz ap chanje mouton pou bòpè l Jetwo, zanj Letènèl parèt devan Moyiz nan yon flanm dife. Letènèl di Moyiz, Mwen wè soufrans pèp la, mwen tande kri yo, mwen wè doulè yo, e m ap desann pou m vin delivre yo. Premye sa m wè nan tèks la, sèke Bondye gen je. Dezyèm sa m remake ankò nan tèks la, sèke Bondye gen zòrèy li tande. Sa m wè ankò, m wè Bondye gen bon sans pou l konprann lè pitit li ap kriye nan pye l. Si Bondye di m ap desann pou m delivre yo, sèke Bondye gen pye pou l mache. Kisa m vle di pa la? Bondye tande kri w yo. Bondye wè doulè w yo. E Bondye wè sa k ap fè w kriye yo, sa w pa ka eksplike moun yo. E nan moman sa a la menm, Bondye pral desann pou l delivre w. Nan Jeremi chapitre 15 le vèsè 21, M ap delivre w anba men mechan yo, e m ap sove w anba men moun ki vyolan yo. Nenpòt moun k ap fè w mechanste kounya la, nenpòt moun ki mete dlo nan zye w kounya, Bondye pral desann pou l delivre w. Sèl sa ke m ap di w, fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Tout kote m pase.